Bonjou yon fwa ankò, madanm pastè. Donk, sa fè 18 jou, wi, jodi a fè 18 jou depi pastè a li nan men ravisè yo e nou pa t tande w vrèman e finalman jodi a ou aksepte pale, ou ap pale la maten an pou w lanse yon mesaj ou pou di kisa egzakteman? Bon, yon lòt fwa de pli, mwen salye nou e mwen salye oditwa Radyo Karayib la, dans le précieux nom de Jésus-Christ. Mwen vle fè yon ti pale avèk nou maten an pou m kapab pote yon eklèsisman sou, alò, yon klarifikasyon sou dosye ki konsène kidnapin mari m, ki se pastè Jean Remy. M ap pwofite avan tou pou m remèsye ekip Radyo Karayib la, tout sektè ak tout moun ki pa sispann reklame liberasyon pastè Jean. Nou vrèman apresye sa, jan nou pataje doulè a ak fanmi an. Pwen mwen ta vle fè, se ke depi plizyè jou, gen de pawòl, gen de lòd, gen bagay ki ap di konsènan ke, ki fè konprann ke mwen bloke ou ankò mwen anpeche dè inisyativ pran pou kolekte dè fon pou liberasyon mari m. Mwen panse ke tout moun Bondye, tout kretyen konnen ke nan tout sitiyasyon ke nou kapab andire, tout pwoblèm ke nou kapab fè fas, tout sa ki kapab rive sou wout nou, premye bagay nou dwe fè, se tounen fas nou vè Dye dabò, chèche sekou, fòs, kouraj li, e pou nou konnen sa nou dwe fè, sa pou nou fè e kòman pou nou fè l. E se sa ke mwen fè. Mwen pa wè nan kisa ke mwen ta peche la. Bon, mwen konprann doulè ke anpil moun genyen pa rapò avèk sa k pase an. E paske pastè Beauchamp se pastè a tout moun. Anpil moun, pou m pa di tout, ta toujou renmen pastè libere. E m panse mwen menm ankò plis. Donk m pa wè pou ki rezon pou m ta kanpe an opozisyon avèk kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sektè an ki ta vle ede m. Ou konprann? Donk se poutèt sa ke m rele mwen nan radyo an, alò mwen vle fè ti pale sa avèk nou maten an pou m kapab pote klarifikasyon pou m di ke tout sa ki di nan tout sa, se pa vrè ditou. Se pa vrè ditou. Okontrè, okontrè, m panse ke m ta nan yon sitiyasyon konsa, mezanmi, se t ap bra ouvè tout moun ki ta vle ede. Donk, alòske se kontrè ke mwen tande ki ap di osijè de mwen. Donk, se pou rezon sa ki fè m rele maten pou m te kapab pote klarifikasyon sa. Vle di, a okenn moman ou pa janm konstitye yon baryè pou tout inisyativ ki t ap pran pou jwenn lajan pou libere pastè a? Ditou, okontrè, okontrè, mwen pa gen yon moun, ni yon sektè ki kapab di ke yo te kontakte m e ke mwen te repouse, e mwen te repouse yo oubyen mwen te refize èd ke yo te pwopoze. Ditou, ditou, a okenn moman de la dire, sa pa t rive. Konprann? Okontrè, gen moun ki kontakte m, ki jwenn mwen, mwen di yo men pwosesis, men mwen di yo men kisa pou yo fè, mwen di yo, mwen ba yo nimewo mwen, ki moun pou yo kontakte nan, pou yo kapab fè swit nesesè. Paske mwen menm, ou konnen se mwen menm ki, se mwen menm ki, a la longueur d'une journée ke kidnapè yo oubyen ravisè yo ap rele. Sa vle di mwen pa genyen vrèman tan a mwen menm pou fè autre chose ke reponn apèl de tanzantan, de tanzantan. Des pressions sou mwen, des paroles k ap di, etsetera, des exigence k ap fèt, ou konprann? Donk, e paske gen des collaborateurs, depi moun rele mwen toujou di ke men moun, men kolaboratè de prè pou resevwa yo, pale avèk yo, di yo, men sa nou fè, se sa ke nou fè. Donk, m pa janm te jwenn yon moun, ni yon sektè ki te vin kote m ke m te repouse. Pa ditou. Se pa vrè ditou, ditou, ditou. Donk, kijan fanmi an, fanmi Rémy Lochard ap viv sitiyasyon sa a? Jodi a fè 18 jou depi pastè a pa rantre lakay li, li nan men ravisè yo, legliz lan, kijan legliz la ap mache? Bon, ou konnen tout moun nan lapenn, tout moun nan tristès, tout moun, yo pa konn ki lè pou yo jwenn liberasyon pastè, paske pa gen moun ki pa gen fanmi li, oubyen pastè li, oubyen pwòch li, oubyen menm si se pa, menm si se nan nouvèl w ap tande yon moun ke yo kidnape, ou wè kòman sa fè mal, m pa menm bezwen pale pou fanmi an. Ou konprann? Donk, tout moun nan lapenn. Inisyativ pou jwenn liberasyon pastè a, se de inisyativ k ap miltipliye, genyen seyans de priyè nan legliz yo, men gen yon mach tou k ap fèt jodi a, k ap soti Kwadèboukè pou rive demen. Wi, yon mach k ap fèt, k ap soti Kwadèboukè pou rive Matisan, toujou nan objektif pou mande liberasyon pastè a. Kòman w wè inisyativ sa yo? Bon, mwen panse ke, jan m t ap di talè a, pastè Lochard, m panse ke se antanke sa ke li reprezante, sa moun ke li ye a, m panse ke tout sa nou gen, nou kapab jwenn kòm èd, swa mach ou ot, m panse ke yo vrèman byenveni. Merci beaucoup, Madame Yolette Rémy, Madan Pastè Lochard ki aksepte pale avèk nou maten an, kote li te vle pote rektifikasyon, kontrèman a enfòmasyon ki t ap sikile. Wi, li toujou la. Wi, mwen te vle ajoute yon bagay ankò. E mwen t ap renmen di a kidnapè yo, m konnen ke y ap tande, paske yo toujou anba tout live, tout jounal ke y ap tande, e m ta renmen di yo konsa ke m panse ke moman rive pou yo libere pastè, paske m pa konn poukisa yo kenbe l nan men yo, yo kenbe pastè nan men yo toujou, e m pa kwè pastè gen anyen mal ke l ta fè yo pou yo fè l sa ke y ap fè l la. Okontrè, m panse pastè, si l gon mal li fè yo, m panse se priye priye pou yo toutan, se pwoteksyon ap mande Bondye pou yo, pou lavi yo chanje, olye pou lavi yo ta pase mal. Donk m panse ke nou ap mande liberasyon pastè silvouplè, ke yo lage li pou l kapab rantre lakay li pou l al pran swen nesesè. Dam, e pandan 18 jou a, ki dènye fwa fanmi an pale avèk pastè? Bon, m ta kapab genyen yon 3 jou de sela. Wi, sa kapab genyen anviwon 3 jou depi ke mwen te pale ansanm avèk li. E, alò, pa vrèman pale non, paske yo pa vrèman kite m pale avè l, se sèlman pou tande vwa l. Ou konprann? Donk, paske yo pa pral kite w di gran choz, yo sèlman fè w tande vwa l, apre sa yo fèmen. Mèsi. La, non? Bon, nou, de tout fason, nou oblije efòse nou pou kenbe moral la. Ou konprann? Paske tout sa ki dwe fèt, nou se kanpe pou fè. Donk nou kanpe. Ou konnen avèk fòs Senyè a tou. Donk, wi, m panse ke menm lè pafwa ou ta vle, moral la ta vle tonbe, men ou fè an fòs paske pou leve. Konprann? Merci beaucoup, Madame Yolette Rémy, ki se madan pastè Richard. Zanmi pam yon lòt fwa ankò kem salyew, pa bliye ke ou lakay ou, mèsi paske wap gade video sa. Mwen kontan video sa anpil paske anpil moun tap di konsa madanm pastè Locha Remy pa gen volonte pou fè maril sòti kotel ye a. Mezanmi 2 milyon dola ameriken kote lap jwenn kòb sa? Gen sektè ki di nan rezo sosyo ke yo te vle pote kontribisyon pa yo, madanm pastè a pa gen volonte, sa vle di l pa dakò. Ebyen, nan yon emisyon nan Radyo Karayib kote ke li te rele an dirèk, l ap demanti e l ap denonse tout moun ki di sa.